Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap tande nou la. Pa bliye abòne avèk chanèl la Jwèt Day Prod TV. Nou toujou la pou nou ede w nan tout sa w pa konnen, ou ta renmen konnen, ou dwe konnen atravè de chanèl sa. Jodi a nou vin montre w kòman pou itilize WhatsApp Business. Ret branche, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Jodi a nou vin pale w de WhatsApp Business. Kòman pou itilize WhatsApp Business, moun ki gen, ki pou itilize WhatsApp sa yo, se moun ki ap fè biznis, antreprenè. E WhatsApp Business, si ou fèk ekri biznis lan pou la premyè fwa, l ap fè w konnen ke ou fèk rantre an kontak avèk biznis lan. E si tout fwa biznis lan ta fèmen tou, ou pa t konn orè biznis lan, ou ekri biznis lan, e l ap tou fè w konnen nou pa disponib pou kounye a. Se yon WhatsApp ki vrèman enpòtan pou moun k ap fè biznis. Ebyen nou prale pou nou montre w kòman pou fè kont WhatsApp sa byen fasil. Nou prale n ap klike sou Play Store. Ok. Li monte konsa. Li make ouvri, nan ka pa m nan li make ouvri paske mwen m genyen l deja. Nan ka pa w la li pral make enstale paske w poko enstale sou pòtab ki nan men w lan. Ebyen m ap klike sou ouvri. Ok. Li banm entèfas la konsa. Se paske m gentan enstale WhatsApp la deja, m gentan mete nimewo a, yo banm kòd konfigirasyon an, m mete l. Epi tou, li monte konsa. Ebyen, lè l monte konsa, m pral montre w kòman pou w itilize l pou w ka mete tout e bagay yo mande yo pou an konsènan de biznis. Ou ale, ou al klike sou 3 ti pwen ki anlè sa la. Ok. N ap desann, n ap klike sou paramèt. Ok. Premye bagay nou pral montre w, nou pral montre w se kòman pou w itilize WhatsApp sa lè yo voye mesaj ba ou si w fèk rantre an kontak avèk biznis yo. Egzanp, n ap klike nan outil pwofesyonèl. Ok, nou klike la. N ap desann anba isi sa la. La ki make mesaj an absans. Ok. Mesaj ki an absans lan, w ap jwenn li konsa. Ebyen, pou w afiche l, w ap klike sou li konsa. Ebyen, men sa li make, l ap di, li di, si w vle w ka mete pa w, e si w vle tou, ou ka kite sa yo mete a la. Ou wè, men l ekri, Merci pour votre message, nous ne sommes pas disponibles pour l'instant, mais nous vous répondrons au plus rapide. Sa vle di, si w bezwen pou mesaj sa toujou vin jwenn ou, toujou vin jwenn moun ki ekri w lè w pa disponib yo, w ap kwoche la, li deja kwoche, epi w ap klike sou sovgade anlè sa la kote ou wè dwèt mwen an. Nou klike sou li. Ok, n ap desann toujou pou nou ale nan mesaj akèy. Mesaj akèy, kisa mesaj akèy ye? Se yon mesaj ki ap akeyi moun ki fèk ekri biznis lan. Sa vle di moun ki fèk ekri biznis lan, sa vle di si w te ekri l premye fwa. La a, n ap klike sou mesaj akèy. Ok. Mesaj akèy la, w ap jwenn li konsa. Kounye a mwen menm, mwen kwoche l. Ou ka chanje l tou. E ou ka kite menm bagay la tou. WhatsApp tou kite mesaj pou ou. Si w vle, ou ka kite l, w ap kwoche l la. Ebyen, men sa l make, li make, Merci d'avoir contacté Joedley Prod TV. Dis-nous en quoi nous pouvons vous aider. La a, sa vle di, si w ap kite l sou li la a, w ap ekri, w ap tape sou sauvegarder. Ok. La a, nou montre w kòman ou ka kite mesaj pou moun si ou pa disponib e kòman tou lè ou premye ekri moun nan k ap fè biznis lan, kòman li ba w yon mesaj akèy. Ok, nou pral klike sou pwofil pwofesyonèl. Ok, lè ou klike sou pwofil pwofesyonèl, kounye a la w ap wè tout enfòmasyon sa yo pral mande yo la. Egzanp, nou wè Joedley Prod TV, sa vle di se non biznis lan, men se non chanèl nou an, nou fè yon egzanp paske n ap montre w. E pa bliye nou anba a la nou wè vwayaj e transpò, sa vle di nou fè vwayaj. Men, mezanmi se pa manti, se pa vre non, m pa fè vwayaj non, sa vle di m ap jis ban nou yon egzanp. Ok, n ap klike sou ti sin kreyon anlè sa la. Ok, l ap mete nou sou pwofil nou la ankò. Egzanp, non biznis lan se Joedley Prod TV, nimewo telefòn nou se. Deskripsyon an la, w ap jwenn sa ou pral ou pale de, ou pral pale. Egzanp, mwen m ap ekri yon bagay, mwen fè biznis, biznis sa pou m peye. Lekòl. Lekòl timoun yo. Ok. La, nou kite sa la. N ap tounen drage desann. La, li make adrès pwofesyonèl. Sa vle di, se si yon moun ap achte biznis lan nan men w, moun nan ta renmen vin lakay ou egzakteman sou map a, epi w ap tou mete adrès ou la anba la. Ok, n ap klike sou li. Adrès mwen menm se Juan Luis, Juan Luis, San Fuentes. Nimewo se 87 70. Ok, n ap fè yon ti drage desann. La egzakteman, l ap mennen moun nan lakay mwen. Anba la, si moun nan ap vin achte ti biyè l nan men nou, paske se vwayaj transpò nou fè, yon egzanp. La, anba la, li make orè douvèti. N ap klike sou li. Ok, n ap tounen moute anwo la, n ap klike sou li. Anlè a. E la li make ouvè orè endike. Epi nan mitan sa li make toujou ouvè. Toujou ouvè a se si ou ouvè 24 sou 24. Men si ou pa ouvè sou 24 sou 24, w ap klike anlè a la pou chwazi jou ou ouvè yo. Egzanp, mwen m ouvè lendi, madi, m kwoche l, mèkredi, jedi, vandredi. Ok, samdi, m al nan pòdi, dimanch, mwen chita lakay mwen. Ok, m pa kwoche sa yo. La, ok, nou vin la nou fè back. Ok, w ap wè tout orè nou travay yo. La li, anba la li mete email. Email ou. Egzanp, email mwen se Joedley, Joedley, Joedley Castri a komèsyal gmail gmail.com. Ok. W ap wè la, li make, la li mete mande w si ou ka bay egzanp yon sit wèb. Yon sit wèb, egzanp mwen mete mwen menm chanèl YouTube mwen. Egzanp, mete chanèl YouTube mwen la, epi men, depi w klike sou li, depi kliyan klike sou li, l ap mennen egzakteman sou chanèl YouTube mwen. Anba sa l make ajouter un autre site internet. Sa vle di si w genyen l toujou, w ap make. La, li make, sa e anglè la, la ou menm ou ka make pa w. Egzanp, m vin nan ti pwen sa la, m ap klike, m ap make sa m pral make a. M ap di, mwen la, mwen la pou m, mwen la pou m montre, montre, montre nou tout sa nou pa konnen. Egzanp, mwen la, mwen la pou m montre, montre nou tout sa nou pa konnen. Sa vle di la m sovgade l la, tout enfòmasyon sa yo rete la mezanmi. Nou pa bliye abòne avèk chanèl la. Epi pandan nou la, tout enfò sa yo la n ap gade la, nou te bagay li a, m pa save m p ap met foto paske se yon bagay m ap montre nou. La, tout enfo sa yo, pou nou guarda yo nan bon langaj kreyòl la, pou nou anrejistre yo, n ap klike anlè a la kote ki make sauvegarder. Tout, tou anrejistre. Mezanmi si nou te renmen videyo a e pataje videyo a pa bliye kite yon like pou nou kite yon kòmantè pou nou epi pou nou travay plis pou nou pa bliye abòne avèk chanèl la Jwèt Pro TV paske nou toujou la pou nou edew nan tout sa ou pa konnen ou dwe konnen atravè de chanèl sa tchao m ale.